sa, cheri? Ki bò w fè w la? Ah, cheri, m t anvi wè w epi m fè yon fason m rive pou m wè w malgre m pa gen tan. Ey, ti manmi, mwen de jou an jou se bèl w ap vin pi bèl. Ah wi, cheri, ou sou kè m, bebe. Ou kwè sa? M gen anpil pwojè, men a kondisyon, m pral poze yon ti kesyon, fò w ka reponn mwen. Ok, tankou kisa? M vle w pou kenbe diyite w, pou tout sa m gen pou ou yo ka ateri bebe. Wi cheri, se yon devwa m ap fè sa, papi. Ou kwè? Ou pwomèt mwen sa? Wi cheri. Depi w di l bebe. Wi. Espesyalman pou ou. Pwomi. Jolo respekte m. Wi cheri. Ebyen cheri m pral ale wi bebe. Paske m gon bagay m pral fèmen wi. Cheri m ap rele w lè ke n ap vini pou n fè yon bon tan m ap gentan di w sa. Ok ti manmi. Dakò cheri. Depi w di l. Ebyen ok. Je t'aime. Se de maten m poko fè yon goud non, sa k pase? Ni mwen menm tou mesye m poko fè menm non. Mwen 3 kout tèt m fè wi. Oh. Kòman m mache manje pou a? Nou pa gen moto nan men nou? Wa gen de wa men. Oh, mwen m gen moto nan men, m gen moto nan men. Pa gen menm moto. Sa n ap di m la mesye? Sa n ap di m la? M ap tande nou nan. Se toujou ba. Mesye, toujou prese. Se yon vye nèg pa menm fò menm nan. Oh. Repoze an pè. M konn sa, m konnen nou rayi m atè a. M konnen, m konn sa, m konnen nou rayi m atè a. M konnen, m konn sa. Pè Sousou! Pè Sousou! E, oh, yo, e li menm, menm, Oh, gen, gen kolòn la, respè. Ba, cho, sa gen, ba gen kay la, non? Sa pou mwen la. Ah, ki bò sa? Ou konnen, serye, n ap bouje, n ap frape di. Ah, ki bò sa? Bon m di w, pa bay se, sa ki la, m tris, bay. Non, m poze. Poze? Ou pa vle wè m lopital, non? Ye, depi m ap panse la. Ah, e sa m konnen. Ah, an menm tan tou mwen, m ap fè chèk pa m nan la, ou janm di la. Pandan w ap pale a, tou m tou rele. Anben, si talè pou yo, m pa pral bay sa, m p ap twò rete non. Ou pa rete? Non, men fò w konnen fò m tcheke pa m yon bagay. Ou pa rele sa m ap tann. Fèt, mèt lage men. Pale. Alo mon amour. Sa k ap fèt baby? Anfòm baby, ou menm? Ya, tout bagay sou kontwòl. Ou konn poukisa m rele w la? Ya, gon pwogram k ap fèt pi ba a nan estazya la, m pa konnen si w ka akonpanye m. Oh chéri, kounye a lè w di m sa? Mwen konnen bebe. E mennaj mwen ye, m konnen w ap prè pou mwen. Menm ke m di w sa kounye a, w ap prè pou mwen. Ebyen ok, kòm se ou, m p ap refize. A kilè pwogram sa? Ah, ebyen ok. Dakò mon amour, se kòm. Alo chéri. Wi, kijan w ye bebe? Ok, tande non chéri, m bezwen w wi. Pou yon sèvis m t ap mande w. Gen yon zanmi m jodi a k ap fete, m t ap mande w pou w al depoze l non. Ebyen ok, a 2 zè wi. Wi cheri, w ap vin chèche m lakay la ki kote ankò? Ebyen ok bebe, m ap tann ou. Cheri kite m rakonte w tout mizè m ape pase pou lanmou nou. kontinye. Malgre move jan paran, zanmi, fanmi m toujou menm jan paske se avè w mwen vle rete. Move lavi pa fè m pè antre ta soti bonè travay di m pa gen pwoblèm ak sa baby. Bò kote m ou s on ewo tout lòt nèg mèt fè zewo si se ta pou fanm sa tande. Ou se solèy, ou se chalè ki chofe kè m. Se melodi m, enspirasyon, ou se tout sa m posede. Mwen sèmante devan Bondye pou m ba ou kè. Pou lanmou nou ka grandi, pou lanmou nou ka fleri, yeah. M renmen w, m renmen w, m renmen w, paske m renmen w, m renmen w. Swag mwen te gen pi pa. Sa rèd amò Mike Boy. E tout nèg ap pale de li. E fanm se pou mwen wè l avè m pou n ap fè lago de li. Fè ti jwèt nou an kachèt. Si m son zam li se gachèt. Ou byen pase. Paske m renmen l avèk kè. Sa pandan misye vin sou sijè sa menm. Konsa tou m gen yon zanmi m ki rele Ti Kala Grand. Kraze m. Sa vire lòlòj men frè. Monchè, wè pou ta wè bagay sa menm. Misye fèt tou damou. Ah, monchè, bwè pa sou konn sou. Bon konnen m konn bwè menn. Ah wi monchè, gade je misye, wè alkòl. Ah mesye, bon konnen m konn bwè mesye, m konn bwè mesye. Pou lanmou nou ka grandi, pou lanmou nou ka fleri, yeah. Oh, cheri, kiyès ki vini? M pa konn kote l non. Kòman w pa konn kote m la? M konn kote l la. Mwen nan pwèl poul. Kòman sa? Esplike m. Sa fanm nan ye menm? Kòman fanm nan? Fanm sa ye menm? Mennaj mwen an, Tika. Li menm? Wi. Mesye, antouka, regle bagay nou antre nou menm. Mwen m pa ladan. Sa fè la? Vini monchè, pa kite m pou kont mwen menm. Wi cheri, kòm m te di m bezwen w menm. Ou sonje dènye moman n te pase a? Wi. Ebyen, m nan fen mwa, m pa wè règ mwen. Oh. Wè règ ou, sa w vle di pa la? Sa vle di m ansent. Ou ansent ebyen m ap vin di sa. Sa vle di, hey. Ou nan rèv? Non, m pa nan rèv, m ansent. E pou m ansent, se avan m te pase moman m te pa chache l. Ay fout. Sa vle di ou pa admèt ou okipe l? Okipe. Ou p ap okipe l? De tout fason, jan w vle la w ap okipe l, tande. Sèl sa m te ka di w, kanpe oswa kouche w ap okipe l. Ebyen, oke. Talè, sa m tande la? Sa w tande? Jan l vle a l ap okipe l, kanpe oubyen kouche. Sa w ye pou misye? Poukisa kesyon sa? Sa misye ye pou ou? Oh oh, on konplo n fè, m pa E ou menm frè, sa manzè ye pou ou? E ou menm, sa manzè ye pou ou? Antoulèka, degaje nou mesye, nou ale. Hey, hey, vye! Sa misye ap di konsa? Sa m ap di konsa? Jan m te fè w konfyans menm. M pa konn sa w ap di non vye frè. E kounya m wè nèg ou vire. Vye m nan janm ou tande. Wi. Se kiyès? Oh, cheri vin non. Koko. Sa k pase cheri? Anyen, anyen. Cheri ekout, mwen tande sa k pase an sèt, sè ke se tan m pa gen ki fè m pa gen tan rive kote w. M pa konn sa pou m fè non. Pa wè sa menm bon mwen. Ah, ou konnen m la, pwoblèm k ap fin avè m. M pa konn sa pou m fè. Ok, kisa w deside fè nan ka sa menm? M pa wè sa m ka fè non. M pa ka di paran m sa. Ok Camille, ou pa t ka panse sa depi avan, jan m konnen w entèlijant, kòman w fè kite yon bagay konsa rive w? Ou konnen jou malè a sè m. Ou pa t panse ke w te ka tonbe ansent osinon yon maladi, m pa konnen kèlkonk. Antouka, kisa w deside? Cheri ekout, mwen pa ka di w jete l, sa ka rive se ka dènye timoun Bondye t ap ba ou, bon, oubyen tou gen dwa al eseye retire l tou sa ou mouri. Men kisa l ap okipe? Depi timoun nan fèt l ap okipe kanmenm. Konsole w kòkòt. Nou menm jèn fi ayisyen nou gen defo. Pou nou alèz, nou wè se pou n avèk 5, 6 nèg. Kounya la ou pral aprann kenbe dinite w, ou pral konnen ke pou gen yon sèl nèg pou fè vi w. Antouka ma chérie sispann kriye, sa k fèt lan li fèt nèt. Mete fòm sou ou kounya se pou chache yon travay pou fè pou leve timoun ki nan vant ou an. Dakò chérie? Ok sista, m ap tande w. Apre sa cheri, konnen m ap toujou la pou ou. E m ap ede w jwenn djòb la, dakò kòkòt? Bon, mwen p ap ka rete non. Mèsi paske w toujou avè m. Ebyen ok cheri, ou konnen m ap toujou la pou ou. Ebyen ok kòkòt. Ban m al mete w deyò cheri.